Fredi sa se tèt chaje nèg. Tèt chaje nèg, tèt chaje. E pa de fredi non. M te di ti nèg mwen m pa t ap vini. Bebe, sa w t ap ret fè Ayiti? Ou t ap ret nan chari? Poutan m te ret mare kabrit mwen. Ah, e pa de fredi non. Wè, wè, kounye a m pa gadyen foutbòl, gade men mwen. Ou sove mwen menm, mwen menm ou pa wè m, mwen menm konsa wi. Pa kapab ankò nèg. Oh, nèg. Granmoun sa yo, sa n ap fè la nou menm? Nou pa gen ofis pou nou fè lakay nou? Monchè, machin n ap tann la nèg. Monchè, plis pou pale avè nou non. Monchè, plis. Kite m di nou, m pa santi fredi a menm non menm, m pa santi l menm. Si nou pa santi l. Ou pa wè jan nou ye. E ou menm, kijan ou pa santi l ou? Monchè, plis. Mwen menm, si m di nou yon bagay nou p ap kwè m. Wi. Fredi a tèlman rèd granmoun yo. Li tèlman rèd granmoun yo. M al nan banyo, m al pipi chache pati prensipal mwen m pa jwenn li non. Ou pa jwenn li? M pa jwenn li, m pa jwenn li. E mwen kisa m ap di pou fanm nan? M pa jwenn li. Chache pati prensipal mwen m pa jwenn li. Fredi a tèlman rèd, m genlè pa tann machin ankò. M pral pran cheval. Bann granmoun kannay. M pral pran cheval. Bann granmoun kannay. Gad yon pawòl. San peche w a chache grenn ou pa wè l ankò.